Mwen se de pim maten mwen kou solasyon nan mou dam. Mwen manje mwen. Kwa yon di dimanche nan jesi. Kade mizan vil pase nou peyi moun. Sa ka fet la. Hein? Sa ka fet la. Ti bon mwen manje? Nou basi le pou met nan man la. Mwen boyan nan mwen? Non ba boyan nou. Kè sa gen? Mwen met nan man. Baka yon nan men nan? Koman se fwe nan don mwen che? Mwen kan moun mwen bo ki sa gade nan men mes ami pou manje? Koman se fwe? Woy! Kouche? Kouche. Ou la te a, koman se fwe? Oule? Oule. Mbon la? Mkouy? Ape mkouche? Mwen ka moule ate? Mwen ka moun mwen yon besal fe ou pa ou la te tou? Abe ale nou, sigale lele, sigale. Mbabe se bolen pou nou fwe te Ah, msuje! Igon san moun lot bak tapalem, o igon na bak fuje. Koman se fwe te mwen ki di sa? Ase fwe te lista va pou yi. O ki jam kouye? Pouyi. Yo pou se pou zam nan mapay pou. Ou pa pre, pou mi sou pouyi. Ika alek mou chef pou la, ou de? Chef la nou, mbabe nou. Ay, si yon yon ate pou yon. Kaka piti, a mi sou pouyi. Wè map kouye, paske bon dje kwa bas. Sou